Bonswa, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye fanmi m yo? Guys, kòman nou ye? Kòman nou ye timoun? Nou anfòm, nou poze? Ebyen pou tout moun ki poko konn kijan pou yo fè live, lè nou poko gen 1000 abòne yo, ki te toujou gen pwoblèm, ki pat konnen kòman pou yo fè live avan nou gen 100 000 abòne. 1000 abòne! E pa 100 000 abòne non, 1000 abòne. E gen anpil moun ki gen pwoblèm pou sa, paske yo pa konnen kijan pou yo fè live la. Ebyen mezanmi, nou pral swiv ti videyo sa. Avèk ti videyo sa, trè fasil. N ap ka fè l. M pral kòmanse pou nou sou telefòn nou. Pa sou laptop non. Moun ki gen laptop, nou gen dwa fè l sou laptop tou. N ap swiv menm liy lan, epi n ap fè l nòmalman. Nou p ap gen pwoblèm pou nou fè l. Yon bagay trè senp li ye, trè fasil. Ann swiv ansanm avè m. Men ni. W ale sou Play Store. On ti tann mwen. M te gentan antre nan aplikasyon an. M pral retounen back. Ou pral antre nan, men ni nan Chrome. Nou prale la. Nou antre nan Chrome. N ap swiv avè m. Nou antre nan Chrome. On bagay ki trè fasil, mezanmi. Fon ti tann mwen epi m pral travay avè nou la pou n ka wè tout bagay. Trè fasil, mezanmi. Ok. Nou prale nan Chrome. N ap antre la. Bagay trè fasil. Nou prale la nan 3 ti ba la. N ap peze l la nan 3 ti ba. Epi n ap wè tout aplikasyon an moute la. Nou prale nan ma chaîne. Nou wè l ap mache la. Prale nan ma chaîne, w ap kite l mache. Epi apre, w ap wè li moute konsa. W ap wè l moute konsa. Epi w ap vini la, nan 3 ti ba la. Nan 3 ti ba adwat, w ap peze l. Epi w prale nan vèsyon òdinatè ki pi ba. Men ni. Epi l ap mache. W ap tann li mache epi apre sa, men ni mezanmi, nan ti plis lan la. Nan ti plis lan la, ou pral jis peze nan ti plis lan la, bò dwat la. Epi, l ap ba w 2 bagay, youn anlè, youn anba. Epi, w ap pran dezyèm nan, ki se pase an dirèk la. W ap pran dezyèm nan, ki se pase an dirèk la. Epi, w ap tann li. Li pral moute konsa ba ou. Epi w ap tann li toujou. Nou prale wi toujou la. M gen yon live k ap mache sou li la deja. Men ni, m peze sou li. Ay live k ap mache a. Men si l p ap mache, w ap annik, l ap annik moute konsa epi w ap annik ale kote ou make, ou ekri sa w fè sou chanèl la. Si se feyton, si se lòt bagay, w annik ale ou mete tit live la ladan l. Epi ou an dirèk la. Epi mezanmi nan menm zòn nan toujou, lè w fin ekri sa e tit e live la, epi w ap jis moute l. Epi w ap wè e yon ti bagay parèt la tou ble. L ap di w e kontinye. Epi w ap jis kontinye l. Fin ou fin kontinye l, epi l ap mache. Epi sa w tande a ou live. E pa bagay ki difisil mezanmi, trè fasil. E gade ti videyo a, m kwè l ap ede nou avèk live yo.